Bonjou oubyen bonswa tout moun. Sa pral depann de lè w ap gade videyo sa. Si w apèn antre sou chanèl sa, Fòtè Haitian ap di chak grenn Haitian li yo, byenveni. Nan videyo jodi a, nou vin moutre w kijan ou kapab fè yon hit nasyonal e poukwa pa entènasyonal mizikal sou telefòn mobil ou. Gras ak aplikasyon sa, n ap moutre w kijan pou fè yon hit entènasyonal. Bay videyo a yon like si w potko fè sa, e si w potko abòne avèk chanèl la, pa bliye desann anba zanmi m, adwat videyo a, epi peze bouton s'abonner a, epi peze ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa rate okenn bonm m ap lage yo. E toujou kite yon kòmantè nan videyo yo pou n ka di kisa ou ta renmen Fortech Haitian pote pou ou, paske sèl bonm nou pral lage. Gade videyo sa jiska lafen pou pa pèdi yon segond nan videyo sa. E si ou ta renmen konnen kijan pou fè yon hit nasyonal e poukwa pa entènasyonal gras avèk mizik ou sou aplikasyon sa, ret branche, n ap pran yon poz rapid rapid, n ap tounen ak bonm nan ba ou. Abòne, like, kòmante, like, abòne, like, kòmante, like, pataje, like, share, like, abòne, like, kòmante, kòmante, like, yes, acha. Mèsi anpil tout moun dèske ou te rete nan kòmansman videyo a pou te kapab tande nou. Medam e mesye, nou rive nan faz kote ke m pral montre w kijan hit la pral fèt, kijan de aplikasyon. Avan tou, kite m di w yon ti bagay. Anpil moun k ap chante ta renmen fè hit. Anpil moun ki gen talan pa ka fè hit gras akoz yo pa gen mwayen pou y al nan estidyo, yo pa gen mwayen pou yo fè yon seri de bagay. Men gras avèk aplikasyon sa a, w ap gen chans genyen yon vwa nòmal e ou ka tou gen chans genyen yon beat nòmalman sou aplikasyon sa a. Medam e mesye, n ap pati. Premye bagay, w ap rantre sou Play Store. Si w gen Android, si w gen iOS, ou prale sou App Store. App Store. Ou prale nan bar de recherche la. W ap tape Voloco. W ap tape aplikasyon sa ki rele Voloco. V O L O C O. Ok, medam e mesye. N ap wè aplikasyon sa gen yon V an ble e wouj. W ap download li, epi w ap ouvri l. Kòm mwen m te gentan genyen l deja, m ap ouvri l. Mesdames et messieurs, voici Voloco. Men kòman entèfas la ye. Ann ede metrize entèfas yo. Ou kap gade kòman meni an ye. Ok. Chak imaj sa yo, se yon beat oubyen yon mizik ki lòt moun ki nan lòt peyi ap itilize osi. Pou kreye yon mizik oubyen pou rekòd yon vwa sou telefòn mobil ou an, w ap peze ti sin plis la. Epi, w ap tou gen chans fè yon ti bout videyo ansanm avèk Voloco, men nou p ap pati pou videyo, nou prale nan anrejistreman odyo. Medam e mesye, nou kapab remake kòman sa ye, kòman sa ye. Depi m ap pale, ou wè, la. Ok, medam e mesye, men entèfas yo. Se, la se tonalite mizik la. La se efè w ap mete sou mizik la. La se melanj antre beat la e mizik la. La se kote ke w ap ka fè ti miksaj sou vokal ou. M panse ke n ap konnen mye de aplikasyon sa a ki rele Voloco a. Medam e mesye, nou pral teste, nou pral teste. Men avan teste, m ap montre kote ou ka pran beat sou aplikasyon sa. W ap peze ti sin mizik sa. La. E w ap klike sou Voloco Beats. Ou kap gade ke gen yon etalaj de beat sou aplikasyon sa. Mwen menm m ap chwazi yonn. Mwen menm m ap chwazi yonn. Chwazi yonn. Ok. Medam e mesye, m pa ta renmen ke m pran nan copyright, men m ap eseye pou kanmenm jis pou m ka reyalize videyo sa, paske m te anvi pote l pou ou pandan sa. Ok, medam e mesye, nou pati. M ta renmen ban nou tande beat la avan. Ok, medam e mesye. Byen kontan nou tande beat sa, kòman li ye? Ebyen, mwen menm m prale fè yon ti esè sou beat la pou m wè kòman sa ye e kòman sa mache. Nou pati. Abòne, like, kòmante, like, abòne, like, kòmante, like, pataje, like, share, like, abòne, like, kòmante, kòmante, yes, acha, yo, pli pli, hey, pli he, hi, pli ke, hey. Potit, Haitian, Haitian, Potit. Abòne, like, kòmante, abòne, like, kòmante, swiv, yeah. Avan tou, avan tou, avan tou, nou kapab remake kòman sa ap ye. Rete, atansyon pou n ka tande sa. Abòne, like, kòmante, like, abòne, like, kòmante, like, pataje, like, share, like, abòne, like, kòmante, kòmante, like, yes, acha, yo, pli pli, hey, pli he, hi, pli ke, hey, Potit, Haitian, Haitian, Potit. Abòne, like, kòmante, abòne, like, kòmante, swiv, yeah. Ok, m panse nou pran vibe la. M panse ke nou pran vibe la. Sa gen vrèman yon vibe nan li. Ok, medam e mesye, si w santi vwa a pa twò nòmal, w ap jwenn aksè pou kapab cut vwa a. Pa egzanp, si w klike sou ti sin crop sa, w ap jwenn aksè pou kapab cut vwa a. Ou prale nan EQ, Equalizer, ou prale nan Melanger, ou prale nan Effect, e ou prale nan kle pou w kapab travay sou vokal la. Lè ou fini, w ap peze suivant, epi audio a ap trete pou ou nòmalman, epi w ap modifye l sou yon non, apre sa ou peze anrejistre. Byen si, medam e mesye, m panse ke menm si m pa gen bèl vwa, men m se eseye m t ap eseye sa kanmenm. Paske nou konnen mye de aplikasyon sa. E ke moun k ap itilize Android yo gen de efè y ap mande pou achte, m panse ke n ap ka itilize aplikasyon sa krak. E si w ta renmen gen aplikasyon sa krak, pa bliye desann anba nan kòmantè a, m ap voye lyen aplikasyon sa pou ou pou w kapab download. E m ap di mèsi a chak grenn Haitian ki t ap swiv videyo sa de kòmansman jiska lafen. M panse yo pote yon bagay de mye pou nou, pou nou kapab eksplwate talan nou. Mèsi anpil tout moun, n ap tounen pou yon lòt bonm sou menm chanèl sa ki se Fortech Haitian. Pa bliye pataje videyo, pataje videyo, pataje, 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 pataje pou nou ka toujou pote plis videyo pou ou. Mèsi anpil tout moun, babay. N ap tounen pou yon lòt bonm. Tchaw. Abòne, like, kòmante, like, abòne, like, kòmante, like, pataje, like, share, like, abòne, like, kòmante, kòmante, like, yes, acha.